Salut, bonswa tout moun, se zanmi paw la Chat Movie. Byenvini sou chanèl la pou yon lòt videyo. Anvan nou pale w de sa nou pote pou ou jodi a, kòm anpil nan nou konnen deja, Prezidan Repiblik Dayiti a Jovenel Moïse mouri asasine lakay li jou ki te 7 jiyè 2021 an. Chat Movie transmèt kòdoleyans bay tout fanmi ansyen prezidan e nou mande pou lajistis fè travay li pou otè krim sa jwenn pèn ke li merite an. Pou jodi a, nou pote pou ou yon lòt videyo sou saga Harry Potter la. Pa bliye nou fè plizyè videyo deja sou saga sa. Nou kreye yon playlist espesyal pou yo ki rele Le Monde des Sorciers. Nou kite lyen playlist la nan deskripsyon videyo sa. Nou konseye w gade videyo a apati de playlist la pito, pou pa pèdi okenn detay k ap ede w konprann videyo sa pi byen. Nan videyo sa nou pral pale w de twazyèm fim saga Harry Potter la ki rele Harry Potter et le Prisonnier d'Azkaban. Fim sa sòti an 2004. E kontrèman ak de premye nimewo yo, se pa Chris Columbus ki reyalize l, men se pito Alfonso Cuarón. Rete nan fen videyo a pou w ka konprann istwa saga sa byen. Men si se premye fwa ou vin sou chanèl la, nou envite w abone avè l epi aktive klòch notifikasyon pou w pa rate okenn videyo nou lage. Harry Potter et le Prisonnier d'Azkaban kòmanse avèk Harry ki gonfle matant li Marge tankou yon balon paske li t ap pale paran l yo mal. Aprè sa, li kite kay matant li an. Anvan li antre lekòl Poudlard la, minis maji an, Cornelius Fudge, aprann li gen yon gwo prizonye ki sove nan prizon Azkaban an, Sirius Black, ki daprè sòsyè yo se yon alye Voldemort. Harry aprann ke se Sirius ki te trèt paran li yo pou Voldemort te ka touye l, e nan menm swa sa li te touye Peter Pettigrew. E yo panse Sirius gen entansyon touye Harry pou Lord Voldemort ka fè gran retou li. Twa zanmi yo tounen lekòl Poudlard la pou twazyèm ane yo a. Pandan yo nan Poudlard Express la, detrakè yo ki se gadyen prizon Azkaban an antre nan bis la pou yo chèche Sirius Black, men youn nan yo ta pral atake Harry pou endispoze l. Se konsa, nouvo pwofesè kou defans contre les forces du mal la, Remus Lupin, parèt pou li repouse detrakè la ak yon sòtilèj du Patronus. Sòtilèj du Patronus la se yon anchantman ki la pou envoke yon patronus, ou dimwens yon gadyen espirityèl, ki se yon espri pwotektè ki la pou sèvi kòm boukliye kont maji nwa ak kèk kreyati malefik, tankou detrakè yo ak mourenpli yo. Patronus lan tou se yon sòt de pwoteksyon a baz de fòs pozitif yo, tankou espwa, bonè, dezi pou viv, etc. Fòmil sòtilèj sa se Spero Patronum, oubyen Expecto Patronum an anglè. E pou lanse sòtilèj sa, li enpòtan pou sòsyè a panse ak bonè. E trè souvan, patronus lan pran fòm yon animal ki sòti nan peyi sòsyè ki lanse sòtilèj la. Expecto Patronum nan se sòtilèj ki pi selèb kòm sòtilèj de defans nan mond sòsyè a, e tradisyonèlman se sòsyè ki gen kè pur ki ka lanse l. E yo souvan di ke yon sòsyè ki gen kè enpur pa ka fè parèt yon patronus. Rive Poudlard, direktè Dumbledore aprann timoun yo akoz evazyon Sirius Black la, detrakè yo ap rete siveye lekòl la pou jis yo kenbe evade a. Hagrid ke yo te libere aprè yo vin dekouvri se pa t li ki te koz chanm sekrè a ouvè a, vin nonmen kòm pwofesè de soins aux créatures magiques. Men premye kou li an mal pase piske aprè Harry fin metrize ipogrif li a ki rele Buck, li blese Drago, aprè Drago fin pwovoke l. Drago fè sa tounen tout yon dram, sa ki fè papa l fè kondane Buck pou yo touye l. Harry vin devlope yon lyen ak pwofesè Lupin ki aprann li kijan pou l fè yon patronus pou l kapab repouse detrakè yo. Kèk tan aprè, Harry vin aprann ke Sirius Black se parenn li. Harry te santi l blese lè li t aprann sa, pou jan yo te fè li konprann ke se Sirius ki te trèt paran li yo pou Voldemort te ka touye l. Li dekouvri Sirius, Remus ak Peter Pettigrew te bon zanmi avèk papa l James Potter. Ansanm, kat bon zanmi sa yo te fòme yon gwoup ki rele Les Maraudeurs. E yo chak la te gen yon surnom. Remus John Lupin ke yo te rele Lunar, Sirius Black ki te rele Patmol, James Potter ki te rele Cornedru, epi Peter Pettigrew ki te rele Queue-de-Verre. Toule kat zanmi sa yo te nan Gryffondor, epi yo te kreye yon kat ki rele Carte du Maraudeur. Kat sa se yon objè majik ki gen ladan l plan lekòl Poudlard la, li bay nan ki pozisyon tout moun nan lekòl la ye, epi si yo an mouvman kat la pèmèt ou konn sa tou. Alèd de kat la, Harry wè Peter Pettigrew nan chato a. Li di pwofesè Lupin sa. Ron li menm gen pwoblèm avèk Hermione. Li panse chat Hermione nan manje yon rat li genyen ki rele Coutard. Men alafen, Ron rejwenn Coutard. Se konsa, Sirius Black ki se yon animagus transfòme an chen epi li kidnape Ron. Lè Harry ak Hermione rejwenn Ron pou pote l sekou, yo tonbe sou Sirius Black. Harry ki daprè sa yo di l panse Sirius Black se yon trèt, li te vle touye l. Men Remus ki t ap swiv tout bagay sou kat la gentan parèt atan, epi yo rakonte Harry sa ki te pase reyèlman. Nan swa sa, Peter Pettigrew trèt Potter yo pou Voldemort te ka touye Harry. Epi aprè sa, Peter tou simile lanmò l. Peter Pettigrew koupe dwèt li, li transfòme an rat, epi li fè kwè ke se Sirius Black ki trèt Potter yo e ki touye l nan menm swa sa. Pou rezon sa, Sirius Black te pase 12 an nan prizon Azkaban nan kòm mètriye. Men se Bruce Rock te parèt tou pou l te ka fè Sirius Black tounen nan prizon an. Men Harry te oblije lanse sòtilèj dezameman an sou li pou Maraudè yo ka fin ba li verite sou lanmò paran li yo. De Maraudè yo fin rakonte Harry istwa a, epi yo fè Peter tounen moun. Peter vin demaske. Sirius ak Remus ta pral touye l, men Harry anpeche yo fè sa. Li pwopoze yo pito pou yo livre Peter bay detrakè yo. Malerezman, se te yon swa plenn lin. E Remus ki se yon lougawou pa sonje pran posyon pou anpeche l transfòme a. Pandan de mawodè yo nan konfizyon, Peter retransfòme an rat. Li sove al jwenn mèt li Lord Voldemort. Se konsa, de trakè yo atake Harry ak Sirius. Men anvan li endispoze, Harry wè imaj yon moun li panse ki se papa l ki lanse yon patwonus pou sove li menm ak Sirius. Lè li reveye, Harry wè Sirius Black pèdi tout okazyon pou l lave non l, piske Peter Pettigrew transfòme an rat li sove, epi yo mete Sirius nan prizon nan chato a. Sou konsèy Dumbledore, Hermione itilize yon retourneur du temps pou yo retounen de 3 èdtan pou yo reviv menm evènman yo. Se konsa, apre anpil peripesi, Harry ak Hermione rive sove Buck, apre sa Sirius. Harry dekouvri moun ki te lanse patwonus lan se pa t papa l, men se te li menm. Apre sa, de zanmi yo mete Sirius sou do Buck pou ede l sove nan chato a, pou l pran lafwit. Sa fè li vin pa nan prizon ankò. E sa nou kenbe nan tout evènman sa yo, se ke Harry rejwenn parenn li, ki vin sèl fanmi k ap pwoteje l. Kèk jou apre, pwofesè Lupin ki santi l jennen akoz Severus fè tout timoun yo konnen ke li se yon lougawou, li demisyone. Li kite djòb kou de fòs kont lè fòs di mal la. Li kite kat la nan men Harry epi li kite lekòl la. E apre sa, parenn Harry voye fè l kado yon bale éclair de feu, ki se bale kous ki pi rapid nan mond sòsyè a. Se te yon plezi pou nou pou n te rakonte w kijan twazyèm ane Harry nan lekòl Poudlard la te pase. E pa bliye, gen lòt videyo k ap vini toujou sou rès ane yo. E si nou ale pou kèk anekdòt, Tom Felton ki entèprete Drago Malfoy te vle jwe Harry pito. An premyèman, Tom Felton te odisyone pou Harry Potter, e apre sa li te odisyone pou Ronald Weasley. Men ofinal, se wòl Drago Malfoy la li te jwenn. E pou kontinye, nou ka remake ke nan saga Harry Potter la, patwonus Hermione nan se yon lout. Tou senpleman paske se animal favori J.K. Rowling ki se otè liv Harry Potter yo. E pou fini, jan nou te di w nan kòmansman videyo a, kontrèman ak de premye nimewo Harry Potter yo, se Alfonso Cuarón ki reyalize twazyèm nimewo a. Reyalizatè Chris Columbus te refize reyalize twazyèm nimewo fim nan akoz li te chwazi okipe fanmi l de preferans. Li te sèlman pran wòl pwodiktè egzekitif. Warner Bros ki te bezwen yon ranplasan pwopoze an premye tan Steven Spielberg djòb la, e aprè li pwopoze metè an sèn nan Guillermo del Toro li. Men metè an sèn meksiken an te prefere reyalize fim Hellboy la pito. E finalman se Alfonso Cuarón ki aksepte reyalize twazyèm nimewo saga Harry Potter la, ki jodi a se youn nan fim ki pi reyisi nan saga sa. Ebyen mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Jan nou toujou di w la, pa bliye kite reyaksyon pou nou anba nan yon kòmantè, bay videyo a like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w zanmi w pou plis moun ka gade l, epi si w poko fè sa, nou envite w abòne ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo sou inivè le monde des sorciers a.